M gen plizyè moun ki rele m ki di m, Kayou, Mendel pran non w pou l sal li. Kisa w fè nan sa? Èske w p ap fè plent? Èske w p ap fè anyen? M p ap fè anyen. M p ap fè anyen. De montay pa konn kwaze men de moun konn kwaze zanmi m. Ou wè jan m pran, jan mwen menm mwen monte sou entènèt la m goumen pou m met fame mwen sou mwen. Depi l wè m gen yon fame li pase l pran l. M pa gen pwoblèm moun nan fè bòz li alèz. Ou wè pa janm gen moun ki janm kanpe di non. E ou pa gen dwa ap lonmen non nèg la, ou pa gen dwa bagay. Ou wè medya yo, se yon pakèt masisi parèy li nou ye. Lè l fè kaka l yo, nou pran l nou ripòs yo. Li fè yon ekip malpwòpte nou pran yo nou ripòs yo. E m fè mizik lan se pa egri m egri Wendy. Pou dayè talan Wendy, talan Wendy pa gen anyen k ap sot ladan l. Wendy ap toujou ret yon bèl rapè, m ap toujou ret yon gwo bout rapè. Wendy fè 2 milyon vi, li fè 1 milyon view nan yon jou, nan 2 jou. Mwen se toutafè nòmal antanke atis, antanke rapè, pou mwen menm pou m di misye felisitasyon. Paske se konpa ki te konn fè l, lè konpa ap fè l, ou toujou jwenn tout moun kontan yo fyè. Si jounen jodi a yon rapè fè l, fòk mwen fyè tou, paske se yon rapè. N ap goumen pou menm bagay. Respè pou Wendy, respè pou staff li, respè pou nèg ki fè videyo a. So, anpil respè. So, depi yè mwen wè Mendel monte l ap pale kaka l se manadjè m. Dènyeman li kreye yon bòz li di mwen se nonm ni yon bagay konsa. M pa gen pwoblèm moun nan kreye bòz li fè sa l vle. Etazini, moun nan gen dwa pou l fè bòz li vle. Pa itilize foto atis la. Pa lonmen non l nan chochope nan kòmsi like sou entènèt oubyen sou televizyon whatever kote l ye a. Men an Ayiti pa gen lwa pa gen anyen. Moun nan pale sa l vle li derespekte moun li vle. M konnen ti bif sa m leve a bay Wendy an. M konnen gen yon pakèt moun. M konnen gen yon pakèt moun nan ki gen dwa peye masisi sa pou fè bòz sa. Antoulèka baz kòm ou di ou se manadjè Bob Kayou. Bon se yon moun ki sot rele m li di m li wè ou fè bagay ou di ou se manadjè m ou ban m kòb pou m fè mizik sa m rele Kimi on the beat. Kimi fè m kado yon beat. M rele Demèk. Demèk di m l ap ban m studio gratis. M vini m freestyle sa byen rapid, m mikse l, Ricky fè m kado yon cover, m lage mizik lan. Videyo a pa fèt pou lajan zanmi m. Ou monte w di se manadjè m. Ou monte w fè yon premye bòz, ou fè yon dezyèm bòz. Ou wè m te chwazi poze. M te poze nèt. Anpil moun pale avè m, yo di m Bob Kayou, bòz la te bon pou ou, kite bòz la. E lè m vin reyalize vre bòz la te bon pou mwen. Paske yow, ou pale kaka nan dyòl ou, m konn tèt mwen, m konn kiyès mwen ye, piblik mwen an konn kiyès mwen ye, fanmi m konn kiyès mwen ye, nèg lari yo konn kiyès mwen ye. M pito kinnapè gwo midi ke m masisi nan vi m. M ap di nou sa chak jou pou jiskaske m mouri. Lè pou m te masisi yo pase. M p ap janm masisi nan vi m. Lè m te nan grangou a pase. E m di nou sa deja, tout gwo sponsò yo Petyonvil yo sòti pou yo desann ni anba pou y al lòt kote. M fèt Petyonvil. Pa bliye sa, Bob Kayou pa janm gen manadjè, ni staff, Bob Kayou pa janm gen sponsò. Se fanatik sou entènèt, se moun k ap sipòte m. Ou leve w vin fè bòz, pa gen pwoblèm. Mesaj sa espesyalman pou lapolis nasyonal, a tout prezidan. Mendel pran le swen pou l ap anmède m, blaze non m. Li pran tan l pou l ap anmède m sou yon rezo pale kaka. Ou wè nenpòt lè l antre, m ap tire l. Men m pran responsablite a. M ap tire l nenpòt lè kote m jwenn li. Fò w respekte non moun. Lè m pa nan kaka avè w pa lonmen non m baz. On kalanbè w ye, on chawony ou ye, on pèdisyon w ye jan bib la pale l di l la. Ou wè m gen bòz mwen, ou wè m ap fè it sou rezo, degaje w pou fè it. Ou e masisi fè la mouda fon parèy ou yo, DJ k konn konyen avè w yo. Men pa lonmen non m. Mwen menm nan lavi m mwen mande pou m manje. M vann pou m manje. M plane pou m manje. Bounda pa m nan m di nou pou jistan m antre nan sèkèy li pap janm gen mak dwèt gason ladann. E mwen k manyen mouda m sèlman lè m ap chye oubyen lè m ap lave l. E masisi w ye tou mouda w fon, jere l avèk DJ w konn konyen yo, atis ou konn konyen yo men pa lonmen non m. Wè antre w tou Ayiti, ou toujou gon plan w ap fè. Plizyè fwa m rive sou do pye w m pa jwenn ou. Lè yo di m ou la, epoutan se yon videyo w fè, ou kenbe l, lè w fin ale w lage l. M bezwen w antre pou w fè yon live di m tèl kote, tèl kote epi ban m adrès la. M fè w kite masisi pou lavi. Antoulèka, mesaj a la nasyon, nenpòt kote m jwenn Mendel m ap tire l. Pou l pa janm fè bòz sou tòg. Sèl sa m ka di nou.